pase nan lavi sa. Fò pa fè zanmi konfyans. Mesye oh, gade manke vin kenbe m nan fatra mesye. De lè m pase m byen jwenn yon ti 50 reyal. Kimberly, kisa w pral aprann lè w fin lekòl? M pral aprann yon metye, ki metye? Men kijan patwon an revoke Jameson mesye? Moun ki pa vle travay. Sa m bay menm brother? Ey mesye, m pale w. Sa w gen? Bon m rele w ap vin di m sa k genyen menn. Pa avanse sou mwen. Kòman pa avanse? Polisye a, polisye a menn. Pa avanse sou mwen frè. E zam sa w genyen? Oh. Lavi a se konsa l ye vre. Gad ki jan ti pitit la maltrete manman l dan. Sa pa fè m byen ditou, ditou non. Kòm se lavi a se konsa m ap reziye m. Lavi a di vre wi. M ta bay yon moun k ap pase mezanmi. M ta bay. Sa w gen tris konsa ti pitit? M pa gen anyen non men ou konnen lavi a, se jan ti pitit la maltrete manman m nan kay la, sa pa fè m byen ditou non. Ou pa bezwen kriye ti fi a sa. Ou konnen tankou yon timoun ki gon dyab sou li. Ou pa bezwen kriye lè l ap pale fè tankou w pa tande sa l di yo. Ah m twouve ti fi a vrèman frekan. Konsa l ye. Ou pa bezwen okipe l. Ou konnen. M pa okipe l men. Se sèl moun m twouve k bon moun nan kay la wi, tifi a pa bon moun ditou. Wi konsa paske l wè fanm gen lajan, fanm nan pa gen lajan se sak fè l vin konsa. Ah, mesye, ah, men sa gen la. Sa gen la e polis la. On bandi m wè t ap pase la avèk on bagay kounye a lè m idantifye l, m mande l idantifye l, li rale zam sou mwen, l ban m on katouch la nan men. Rete! Mezanmi! Bon, m ka ede w silvouplè? Ah, m kouche atè a byen lontan, m ta bezwen leve, m pa kapab non. Ann ale nou, m pral m ap mennen w kay on medsen. Ok. Mezanmi! Kenbe, kenbe. Pa pran fòs sou pye a. Ki bò medsen an ye la? Ann travèse devan la, gon medsen devan la. Mezanmi! Li pran twò fòs, pa apiye sou pye a fò non. M pa ka mache sou li. Bon, ou pa konn vin bal la ladan. Ala pwoblèm mesye. E nan lavi sa wi, e nan peyi sa n ap viv la. Se yon peyi, bandi yo fè sa yo vle, yo plis pwisan ke polis. Paske l wè papa m. Papa m gen lajan, papa w pa gen lajan, fanmi w pa gen lajan, se sa k fè l ap imilye w konsa. Ou pa bezwen okipe l lè l ap plede pale konsa. Fè tankou w pa tande. Mèsi wi, m pap okipe l, men ou konnen, timoun nan ret konsa l ye. M pap okipe l. Sa l ap di a menm? Konsa l ye, fè tankou w pa tande yonn nan sa l di yo. Mèsi wi. M te pou m chèche kèk bagay la. Solèy sa genlè se manje solèy la mande pou l manje moun isi. Chalè ap manje moun men antoulèka si w gon sèvis pou fè w pa ka pa fè sèvis la. Menm moun menm prèske pa ka mache ak solèy la. Ou konnen m pa okipe l non men ti mesye a vrèman dwòl se paske manman m pa gen mwayen manman m ap travay kay moun se sa k fè l ka ap imilye m konsa. M konnen m pa okipe l, lavi a se konsa l ye. M pa okipe l, se malere m malere konsa. M pa okipe l non mèsi, se ou mwen bon timoun sèlman. M tande sa w di a wi, m tande sa w di a. Sa w fenk di la, m tande tout sa w di a. Wè si e pa t yon kowona ou te ye, m t ap tou fè w met men nan kòlèt mwen pou w bat mwen. Ou konnen ti pitit pa bezwen imilye m non, se lavi a k konsa. Se lavi a k konsa, yo menm foule w kon anndan. Nou kasi rive la wi. Se Sa mal nan pye sa. Nou rive, Bondye fè men tou la. Mèsi Bondye, m ka mache. Oh, bonswa mesye. Kouman nou ye? Kouman ye la menm? Anfòm wi. Sa k pase menm? Ah, mesye sa m kontre atè a la, m tande l ap pale avèk polis la. A yon bandi m rankontre. A yon bandi m rankontre la, pito lè m mande l, m montre l badj mwen, menm kote a, li rale yon zam li pase. Pran yon ti chita. Zanmi. Ay, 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 ay. Men jous ki bò sa pase menm? La nan Nekin nan lòt bò la wi. Anba, sa pase anba wi. Zanmi, men zanmi. Bandi a, l ap pale avèk bandi. Bon, m ap pale avèk yon moun. Ki moun? Ou pa yon kowonaviris la ti la? Ou vin pale avè l la la. Pase anndan m di w. E anndan m di w pase w wi. Anpi tou wè jan si m sa m t ap di w la m kite l pou ou ok. Lè w wè frè m nan vire pa gade m. Ou menm pase w anndan. Ap plenyen, ap plenyen. M konnen imilyasyon pa lanfè, yon lè m ap sot ladan l kanmenm. Imilyasyon pa lanfè. Ou mèt pran kè pase. Se yon mèt fè. M konnen l fè w mal. M konnen l fè w mal pase. Afè bal, afè bal sa pa gen jwèt ladan l. Èske, bon, men nou ap mache nan lari a san kach nen. Maladi a fon ti desann kounye a oubyen? Nan moman sa si m nan kach nen kouman m ap fè pale avèk bandi a? Pase m yon polis ou ye, m dakò sa ta met kach nen. Monchè m di w apèn m ap abrite zam mwen konsa la, misye menm gentan wè li, li fè sa, li tou kase. Bandi a pa nan griyen dan avè l, ebyen madanm sa w èske sa w vin fè la avè l ankò? Bon, e pase m ap pase moun yo atè a wi, kounye a moun yo atè a m konnen w konn bay sèvis, kounye a m pran li, kounye a m mennen l la ba ou la w pase m ap fè. Sa pou te ka fè pou li la pye. Mwen pye a m ap gade l pou ou. M ap gade li m ap. Mesye pye a fè m mal pito fè sa pou mwen rapid, rapid, rapid menn. Mwen pye a. Ou fè m fache wi. Wap vin pale ap ti kowonaviris la anndan. Depi m wè tifi sa vin anndan kay la, ou tou chanje avè m tou. E kwè papa m depi ou wè papa m soti la, e avè m pou pale wi. Sa m gen m pa ka pale avè l la. Banm kowona, ou pa yon kowonaviris ti kote w la la, oh oh. Manti, li pa gen kowona kote l konn. Wap vin fè m nève. Mwen pye a jan l ye la. Zo a kase anndan l la. Ooh. Zo a kase anndan l men. M santi, m santi, m santi m pa ka kanpe sou li. Zo a kase anndan. Ou pa wè pandan m ap chita la, pandan sanm cho la m fon bote mache sou li. Men pandan ke kounye la l pral frèt la, m pa konn kouman m prale non. Ou pa bezwen fatige kò w, m ap ba l bagay pou ou. Jan l ye la, zo a, youn pase sou lòt men. Ok. Pa manyen fò non. Non m konnen. W ap mèt etire m. Pa manyen, pa manyen. Non, fò m lave l. Mèt pantalon w bay sou li, se vre, men pantalon, ou konn pantalon ble a, l ap ede l anpil. A yon remèd m ba li la, remèd sa pa gen pou l. Boule l, boule l, boule. Pa fatige kò w. Li boule menn. Se bon alkòl ou bay pye sa la. Pa fatige kò w, pa peze l, pa peze l. Pa peze l. On moun t ap travay anndan kay ou pa sipoze ou pa sipoze ap pale avè l. On lè ou pa panse l ka se li k ap ede w? Ki mele m? Ki moun t ap ede m nan? Tonbe dyab! Men menm, m ta kite malere sa vin ede m. Dayè papa nou gen kòb! Papa nou gen kòb fò nou chanje anndan kay la. Oh oh! Malere sipoze malere, richès sipoze ret richès. E piga m janm wè w, piga m janm wè w ap pale tifi sa a, M ap toujou pale avè l. Chak jou. Anben m ap di papa m sa pou ou. Ou konnen mwen m ap di papa m tout dezòd ou fè nan kay la. Anben m ap di tout sa w fè anndan kay la tou. Wi. Non, ou pa bezwen fatige kò w. Fò pye a jwenn konpwès an pito pou li. Ah! Baz m pa kwè m ap ka sipòte bagay sa. Ou pap ka sipòte l, men fò w oblije sipòte l. M genlè pral lopital pito. Ah men al si w pral lopital, m pa gen pwoblèm. Bagay la ap fè m mal menm bagay sa pran la e mal ou pral fè l fè m mal pi. Wi. Manman m ap di sa tou. Manman. M ap ekri tout sa nan kaye lè fini pou m di papa m tou. Ou pral pale nan sèkèy la dayè manman w mouri. Wi. Enben l ap vini l ap tchwe w. Ki moun k ap tchwe m nan? Manman m l ap tchwe w. Men menm. L ap fè tout bagay nan kay la l ap tchwe w. Ou menm l ap touye ou men menm. Wi ou menm k ap mouri paske se ou t bay pran dòk mwen m pa fè dezòd se ou t fè dezòd. Wè dayè ou gentan fè m nève la, si w fè m kontinye pale la ankò, mwen avè w 2 zò m pèdi jodi a, ok? Lè fin wè depi w kontinye avè m mèt ou 30 grenn dan w ap rache. Ki moun? 30? Wi. Ou menm pa w la 50 t ap rache wi. Bon, m pa konn konbyen t ap rache. Rache kounya, rache kounya. Kite m tande, paske si w fè m nève la. Kite m leve la tande, paske si m kontinye chita la ka gen malè fèt la, kite m leve. Tou kò la! Dayè ou t ap toufe moun anndan kay la la.